plan l te genyen selon ou? Ki plan l te genyen? Plan l te genyen an se te kouche m nan biwo l la. Nan biwo a menm? Wi. Paske, imajine w, m pa mennaj ou, m pa gen yon dyalòg de prè avè w, de prè avè w, m pa konn abitye kominike ansanm avè w, pou w leve mayo w pou w di m souse tete w, aprè sa, ou met peni w deyò tou an ereksyon, sa se yon bagay ki planifye. Paske, imajine w, moun nan pa mennaj ou, si m pa mennaj ou, m pa anyen pou ou, m pa kwè ou te ka gentan an ereksyon pou mwen. Sa se yon bagay planifye. Li mete peni l deyò tou an ereksyon, li di m pou m souse l pou li. Vi ke m pa aksepte, m vin tounen yon menas pou Perkens. Anndan biwo a, wi. Wi, anndan biwo a. Anndan biwo, direksyon lopital la, anndan biwo a. Si l renmen w, miss lan, ou panse ke se anndan biwo a l t ap di w yon bagay konsa? Gen moun ki ka panse sa w pral di a, gen dwa e manti w ap fè. Gen moun ki gen dwa di ke si doktè a vrèman renmen w, li t ap annik envite w soti, swa lòt bagay, men anndan biwo a. Ou pa panse ke gen moun k ap di sa? La, mwen pa pale de relasyon paske m pa gen okenn relasyon avèk doktè a. M pa pale de relasyon. Doktè a, se yon agresyon, yon arasman seksyèl li te vin fè sou mwen. Malerezman, plan l lan pa, li pa reyalize. Men èske l konn di l ke li renmen w? M poko janm gen yon dyalòg avèk doktè a. Paske doktè a vini nan mwa davril, me, yon mwa. Ki rapò m pral gentan genyen pou m ta fè yon konesans avèk medsen an? Ane pase, ane pase. Wi. Non, li antre an avril 2025 lan, epi me 2025 lan sa pase. Wi. Sa vle di, mwen, m mèt di w, mwen de mwa. Paske li potko fin gen mwa vre. Imajine w, ki, kòmsi ki koneksyon m pral gentan gen avèk. An 2025, an 2025, ya. Ki koneksyon, avril 2026 la sa pral fè l 1 an. 1 an, ya. Ki koneksyon m gen avèk medsen an pou m te gentan gen tout bagay sa yo ansanm avèk li? Ann serye. Men li pa ta ka rete konsa pou l di w pou fè yon bagay pou li san ke w pa t gen yon dyalòg avè l avan. Sa fèt, paske, ban m di w, ou menm tou ou te gen dwa abitye fè yon bagay, li mache. Ok. Ok. Ou abitye fè sa l mache, kounye a la ou al eseye l sou sa l mache toujou, kounye a la, sa, mwen menm m gen enpresyon se mwen ki dènye grenn nan. E mwen ki dènye grenn nan, li pa bon sou mwen, m vin soti yon menas. Direktè a ban m yon lèt de blam. M te tande l pale sa, m ap di sa klèman. Direktè a ban m yon lèt de blam, m gen lèt de blam nan lakay mwen. Si m konnen m ta pral rankontre ansanm avè w, m t ap mache avèk lèt de blam nan pou te fè foto a. W ap voye l ban mwen pa telefòn. Vwala. Li ban m lèt de blam nan, men nan ki kontèks li ban m lèt de blam nan? Li ban m lèt de blam nan, se paske li vini nan laboratwa la, li fonse pòt la san frape. Nou ap viv nan yon peyi ki pa gen sekirite. Kounye a la, e nou kat ki te anndan laboratwa la ki t ap travay, mwen di direktè li t ap mye si w te frape yo t ap vin ouvri pou ou. Kounye a la, li twouve sa m di l lan dwòl, li di se direktè li ye l ka antre nan espas li vle, m di konsa, m pa di l pa antre nan espas ke l vle, men pòt la make pèsonèl otorize sèlman, m pa konnen l kòm moun k ap travay nan laboratwa. M di si l te frape, yo te vin ouvri pou li, lè sa l t ap mye. Li te twouve sa m di l la twò enpètinan, li ban m lèt de blam. Men tout sa se swit avèk jan l konsidere m kòm yon menas pou li. Paske m gentan di tout moun pawòl la, li vin santi l menase, l pa wè kòman pou l mennen, pou l voye m ale, li chèche yon bagay pou m fè kont avè l, pou l ban m lèt de blam. Lè l fin ban m lèt de blam nan, kounye a la mwen menm, lè l fin ban m lèt de blam nan, kounye a la mwen menm, li ta pral chèche yon lòt zen avè m ankò, lè l fin ban m yon lòt lèt de blam pou l te ka revoke m. Malerezman, plan l lan pa rive sou mwen. Men l di ke se plis pase yon dizèn moun ki t ap fè benevola. Bon, e li di ke siperyè yerachik li di fòk moun sa yo ale, pa gen kote pou yo touche, menm pou yon ta anplwaye yo, pami lèkèl ou menm. Li di ke ou vin pa vle ale. Se sa, se sa, se sa l di. Se sèl sa li konnen l gen avè w. Li pa ka di konsa, siperyè yerachik li di konsa ke li pa ka kenbe moun a gaj yo. Se yon kontra m siyen. M siyen yon kontra, li renouvle chak ane. Se yon kontra renouvlab ke li ye. Chak ane l renouvle. Si minis lan ap kanpe kontra a gaj, l ap sòti yon nòt. L ap voye l bay direktris depatemantal la, direktris depatemantal la li menm, l ap fè swivi a, li vin nan lopital la, li pale avèk direktè a, ap gon rankont. Kounye a la, y ap diskite pwen an, lè sa, tout moun ap konnen kontra a gaj kanpe. Men, omilye, nan milye travay, pandan m kòmanse travay, m ap pike moun, gen pasyan, pou w vin di m pa gen aksè nan laboratwa lan, li pa fè sans. Menm ke m t ap fè benevòl, li pa t ap fè sans. Paske se travay mwen t ap travay. Aprè bagay sa yo fin rive la, aprè l vin envite w nan biwo a, bay tout bagay sa yo? Aprè deklarasyon 20 mas la, nan reyinyon direktris la t ap fè a, m fè denonsyasyon an 20 mas, 24 mas, li vini l kanpe m nan travay. Pou sa. Wi. Ok. Kounye la, e sa vle di tout sa w ap di la yo, tout se verite yo ye miss lan? Poukisa pou m ta bay manti sou doktè a? Kisa doktè a gen avè m? Doktè a pa gen anyen avè m. Li jis fè m yon bagay ki mal, mwen chwazi denonse sa l fè k mal la pou pa gen lòt viktim. Dosye sa gentan fè l pèdi djòb li wi. Li pa pèdi djòb li non, yo deplase l, yo mete l yon lòt kote. E mwen la kounye a la k p ap travay. Ah ok. Ou pa nan lopital, ou pa nan lopital, ou pa nan sant de sante lan ankò? Non, depi 24 mas direktè a te kanpe m nan, m t al kot direktris depatemantal la, poko janm gon swivi k fèt. Ah, yo pako di w anyen ankò? Non, yo poko rele m pou di m anyen. E ni tou yo poko konsidere w kòm yon viktim? Non. Èske ou santi w se yon viktim? Nòmalman, m se yon viktim, poukisa? Non sèlman direktè a fè arasman avèk agresyon seksyèl la, aprè sa, m kanpe nan travay mwen. M se yon viktim. Ou se yon viktim. Men mwen menm, mwen fè antrevi ansanm avè w, se pa pou fè replik a sa direktè a di a, mwen jis vle klarifye kèk bagay. M pa vle moun bay manti. Si w ap fè yon bagay, w ap fè l jis. Ou fè yon bagay, asime responsabilite w, wi ou fè l, paske ou fè l vre. Sa vle di M pa ka fè yon manti sou piblik, nan piblik, an piblik m ap fè yon manti sou ou devan direktris depatemantal la, m pa t ap wè l fè sans pou m ta fè yon gwo manti konsa. Sa vle di pou ta rayi doktè a nan tout eta sa, kòmkwa ke ou vin di m yon bagay la ke m etone, ou di ke pa t gen afè soti okenn kote la, toutrèl anyen ditou non, miss. Non, m gen temwen. Bon zanmi direktè a ka temwanye sa, Doktè Vital, li toujou avèk direktè a. Ok. Si m konn sòti avèk direktè a, Vital ap reponn kesyon sa. Ok. Paske li toujou avèk direktè a, ni nan lye de travay, lè m te konn fè PM, li te konn toujou la. Si m konn sòti avèk direktè a, Doktè Vital ka temwanye sa. Ok. Kibò w vle ale ak dosye sa? Piske Doktè Perkins li menm li di ke se yon dosye l ap lage nan men Bondye, ou menm kibò w vle ale avèk dosye sa? Kibò m vle ale avèk dosye sa? Wi. M ap fè swivi yo jiskaske mwen jwenn jistis mwen. Paske se mwen k viktim, e mwen k viktim, minis lan vini li deplase doktè a. Li pa sanksyone l, li deplase l, li mete l nan yon lòt pòs de travay. Mwen menm, mwen p ap mande èd kòmsi m bezwen travay, non. Gen tout fason yon moun viv. M gen dwa pa ka travay, m gen dwa pa travay lopital ankò, m chwazi fè biznis. Poukisa? Paske gen, mwen viktim de yon arasman seksyèl, m gen dwa pa chwazi al anba lopital ankò paske gen de moun ou pral kwaze anfas ou ki ka vin fè w sa ankò, ou ka fè yon krim, sa ka rann ou pini. Lè m di w krim nan, paske si yon moun vin fè m sa ankò, m p ap pè tiye l. Wi. Wi, mwen di l piblikman. Si yon moun vin fè arasman seksyèl sou mwen, e pa pè m. Oubyen ou twomatize de sa k rive a? M twomatize de sa k rive a paske m pa t gen sa, m pa t gen yon planifikasyon avèk medsen an. Se pa planifye m te planifye sa avè l. Se yon dosye l mande m, mwen pote dosye a ba li, epi li chwazi fè l. Lè l fè w sa, ki reyaksyon ou te genyen lè sa? Ki reyaksyon m te genyen? Ebyen, vi ke mwen menm, mwen gon timoun, m ap pwoteje, paske ou konnen, rezo sosyo se achiv li ye, m pa vle sa vin gon redevans anvè pitit fi m nan. Mwen sòti, mwen al di tout moun sa. San ke m pa fè, gen moun k ap di pou m te mòde l. Se pa paske sa pa t pase nan tèt mwen pou m fè l. M te ka... Pou te mòde peni li? Wi, pou m te mòde peni li, pou m te ka jwenn prèv. Se pa paske sa pa t pase nan tèt mwen pou m fè l. Se paske ou pa konnen tip de pèsonaj la. Ki mal, èske li pa enfekte de yon IST? Kounye a, lè sa mwen menm m pa pral mete vi m an je pou medsen an. Li ka toujou di, se pale m ap pale, wi, paske m pa gen yon videyo. Si m te gentan atann ke yon bagay konsa pral fèt, m t ap gen prèv. Kibò w pote plent deja? Ou pa vle bay verite a? Ou pa vle bay verite? E pa verite m pa vle bay. Ou pa vle di ki kote w pote plent? Gen bagay m poko ka pale, paske m poko gen otorizasyon pou m di yo. Ki kote m pote plent, ki swivi k ap fèt, ki demach k ap fèt, m poko ka di yo. Osito ke yo ban m otorizasyon pou m deklare yo, m ap deklare tout. Minis lan pa pale avè w apre sa? Apre sa k rive a? Non. Minis lan te vini nan sant lan, li vin deplase medsen an. Li pa t menm mande èske prezans moun ki viktim nan la. Ok, kite m poze yon kesyon. Sa a pa vrèman pèsonèl non, men èske pandan w anndan EMIS lan, doktè a yon jou l pa t janm di li renmen w ditou, ditou? Kòman pou doktè a di l renmen m? Ki apwochman m gen avè l pou l ta di m li renmen m? Puiske se nan yon milye de travay ke m ye, se travay m vin travay. Dayè m lopital la depi 7 è, kou l 1 è m kite m al chèche pitit mwen lekòl. Li pa t konn manyen w? Kòman pou l manyen m nan? Kòman pou l manyen m nan? Ki sans ou wè sa w di a genyen? Kòmsi gen de moun pandan w ap pase devan l, li ka ap plede frape w, li pa t konn fè sa. Kote l jwenn mwen pou l frape m nan? Ok. M pa t gen rapò ni de lwen ni de prè ansanm avè l. Sa vle di premye rele l rele w la, se sa w di a li fè, li fè w. E pa rele l rele m. Li konvoke m nan biwo l, li di m konsa dosye m nan pa kòrèk, yo retounen l ba li pou m fè l jwenn yon lòt dosye. Se pandan m pote lòt dosye a ba li an, li fè sa l fè a. Sa vle di se pa t dosye a ki pa t rive vre, se sa l te bezwen fè a, li itilize metòd sa kòm se konsa pou l ta jwenn mwen nan biwo l lan, mande m yon dosye pou m pote l ba li. Li itilize mo dosye a pou l te ka fè sa l ap fè a. Men malerezman, plan l lan pa rive reyalize. Ou di ou prale jiskobou, wi, ak dosye sa? Wi, jiskobou. Jiskobou ak dosye sa. Bon, e pa rapò a tout sa e Perkens te di yè yo, alò ou demanti tout, e ou menm vle di ke tout sa ou menm ou di jodi a nan mikwo Ti Rezime a, tout se verite. Mwen di verite. E m sensè nan tout sa m ap di. Sa vle di w ap pale, tout sa w di a, ou pale avèk konsyans ou? Ak konsyans. Mwen menm se konsa m ye. Sa di ou pa fè okenn mechanste nan dosye sa? Non, m pa gen dwa pou m fè okenn mechanste. Ni w pa bay okenn manti tou nan dosye sa? M pa gen dwa pou m bay okenn manti. Poukisa m pa gen dwa pou m bay okenn manti? Tout sa w fè ap gen yon redevans kont ou. Se sa k fè m chwazi pale avèk konsyans, m chwazi pale avèk franchiz. Mwen di bagay la jan l ye a, m pa ajoute ni m pa retire. Ok, yon lòt kesyon avan n fini nèt. Èske ou gen enfòmasyon, ou ta premye moun li ta fè yon tantativ konsa sou ou, oubyen ta gen lòt moun ou tande ki viktim anndan an konsa? Bon, sa m pa konnen. Si gen lòt viktim, y ap chwazi revandike pou tèt yo. Mwen menm, mwen, se mwen ki viktim de sa k pase a, mwen chwazi denonse sa a. Paske, pa bliye mwen di w mwen gen yon pitit fi. Si m pa denonse sa, m pa kanpe sa depi kounye a, pitit mwen an pral viktim de menm bagay la. Paske, pa bliye, paran ayisyen avèk lekòl, yo fòme nou pou n al travay ak moun. W ap wè antreprenè nan vil Okay yo, yo pa fòme pitit yo pou y al travay a moun. Yo fòme pitit yo pou yo vin agrandi biznis lan, pou yo vin ede biznis lan, li menm li devlope. Nou menm pitit malerèz, w ap wè se pitit malerèz yo k al nan enfimyè, se pitit malerèz yo k al nan medsin, jis pou y al travay ak moun. Antreprenè la yo, ou wè ki la yo, yo pa fòme pitit yo konsa. Yo voye pitit yo al aprann, swa al nan antreprenarya, syans administrativ, syans ekonomik, yo voye timoun yo al aprann sa yo, yo menm, pou yo ka konn kòman pou yo striktire biznis yo. Ou konn sa w sot di la? Ou di ke yo gen pou mal pou jwenn yon mis tankou w ankò e nan yon kesyon lopital, sant sante ankò. Wi, pa rapò a sa k rive a. Fò pa di jamè. Mwen la pou m bay swen a nenpòt moun ki bezwen. Pa egzanp, si m ap pase nan lari, m wè moun nan nesesite, sa l fè a, m ka fè l paske mwen gen yon diplòm an sekouris. M ka ba moun nan premye swen, m voye l lopital, sa deja fè pati de pwofesyon. E Miss Ange, jodi a la, e w ap pale avèk Ti Rezime jounen an, se youn nan pi gwo platfòm nou kapab di ki genyen la, sitou sou entènèt la. Nou vle pale avè w pou nou fè ti ekilib sitou pa rapò a eskandal ou konnen ant ou menm avèk Doktè Perkins, e kote ke ou ta fè gwo deklarasyon kont li. Yè, platfòm nan oblije fè yon entèvyou avèk Doktè Perkins. E m panse ke w tande doktè a tou sou platfòm lan. Lan dosye sa, Miss lan, di pèp la, di popilasyon an, kisa k verite ladan l? Mwen di bonswa a tout moun, bonswa ti rezime jounen an. E, alò, m pa, se pa mwen ki mete tèt mwen sou entènèt lan, se lanati k ap fè travay li. Paske sa te pase an mwa de me, me sa la pral fè 1 an. Malgre m te fè vwa, sa ale nan biwo depatmantal, pa t gen okenn swivi ki fèt, men nan rankont direktris depatmantal la te òganize a, mwen te pran lapawòl, mwen te denonse zak la. Malgre te gentan gen yon entèvansyon k fèt deja. Jis pou m raple yo sa k te pase a, m te kanpe, mwen deklare sa. Men, gen yon moun ki rann mwen sèvis, li filme sa, epi l mete l sou entènèt lan, e sa k fè m di konsa, se lanati k ap fè travay li. Paske tout sa w ap fè ki kache ap toujou gen, l ap toujou parèt. Paske mwen menm m pa t ka fè vwa m pale, men lanati fè vwa m pale pou mwen. Paske tout pale m te pale, vwa m pa t ka rive kote l te dwe rive a, ebyen jounen jodi a, tout bagay yo fèt san ke se pa mwen menm ki fè l. Kisa? Doktè Perkens di ke mwen te òganize fèt pou li. Li di ke mwen pa anplwaye lopital la. Mwen se yon anplwaye a gaj ki genyen 9 an nan enstitisyon an. Epi, òganize fèt, m pa administratè. Ki kote m pral jwenn lajan pou m òganize fèt pou direktè a? E mwen de mwa, kote m konnen direktè a pou m te konnen dat li fèt pou m te òganize fèt pou li. Alò mwen menm sa m vle konseye direktè a, avan li menm li bay yon manti, ke l al fòme tèt li dabò. Paske lè w pa fòme, gen yon seri de bagay ou bay li tounen kont ou. Paske depi w pa fòme, w ap fè yon seri de bagay ki hors la loi, kounye a la, lè yo vin denonse w, w ap toujou chèche yon tach pou mete pou ka lave non w. Men mwen menm, m tèlman sensè nan sa m ap di an, direktè Perkins panse ke li ka fè swivi l te konn fè avan yo avèk lòt, m pa konnen. Paske si l fè m sa nan biwo l, se paske li abitye pran lòt. Li itilize menm teknik lan pou l te vin bon sou mwen, men fò l konnen tout moun pa menm. Doktè Perkins, asime responsabilite w. M pa ka fè kalte manti sa sou ou, e m pa t ap ka itilize non w tou pou m di yon gwo bagay konsa sou ou. Paske tout sa w fè sou tè a, se sou tè a li swiv ou, de desandans a desandans l ap swiv ou. Mwen di w sa, m pa vin fè replik de sa k pase a non, men mwen vin eklèsi moun yo sou dosye fèt. M pa òganize fèt pou Doktè Perkins, m pa gen nimewo Doktè Perkins, m pa konn abitye pale avè l, m pa gen okenn relasyon ansanm avè l, ni de lwen ni de prè. Epi, m pa konn sòti avèk Perkins. Sa vle di, zafè latotrèl konn al pran ti plezi a, pa gen sa? Non. Jamè nan vi m, m pa konn sòti avèk Perkins. Sa vle di sa pa janm fèt, Misan? Non, m pa sòti avèk Perkins. E si ou vle, antanke jounalis, ou mèt al ankete Latotrèl. Men l di ke se te fèt li yon lè, bon, ou di ke se vre fèt la fini la, nou pral kontinye fè l Latotrèl. Pa t gen sa ditou. Fèt la te òganize nan lopital la. Se ADM nan ki te pran inisyativ la. Bon, m ka di, yo jis make jou a, paske se yon gato ADM nan te voye m achte avèk yon chanpay mwen te wè. Mwen menm mwen pa manje gato, m pa t menm goute nan gato a. Se gato a m te pran responsabilite, ADM nan te ban m lajan al achte pou li, m achte gato a, m ba l resi. Si ke ou bezwen envestige plis sou zafè fèt doktè a di a, ou mèt al nan lopital la, al kesyone ADM nan. ADM lopital la, al kesyone l, mande l, èske se mwen ki te òganize fèt la oubyen li menm. M panse ke si m pa ADM, m pa ka pran okenn inisyativ, m pa okenn responsab nan sant sante Okay. Kòman m pral pran inisyativ pou m planifye yon fèt pou yon medsen? Èske se ap lajan pa w pou sa ta fèt? Kote m jwenn lajan pou m fete doktè? Ok. Ok, kounye la mis lan, ofèt. Kisa w te vin gen avèk Doktè Perkins menm kounye a bagay sa rive jis kote l rive la? M pa gen anyen avèk doktè a. Sof ke m denonse sa l fè k pa bon. Kisa doktè a fè k pa bon? Se paske nan yon enstitisyon, antanke direktè, l ap fè abi de pouvwa sou mwen. Nan biwo l, li konvoke m, paske l te mande m dosye m. M fè kopi dosye a, m pote l ba li, li itilize sa kòm pretèks. M gen enpresyon se pa t dosye a l te bezwen vre, se te yon pretèks jis pou l te ka fè, pou l te ka reyalize plan l te genyen an.